Premyèman, Inter pa t gen pou l te egalize 3-3. Paske pa t gen bagay konsa ankò ditou nan match lan. Dezyèmman, nan pwolongasyon an, Barcelone pèdi repè l. Men tout pèdi repè l la, gon jwè li menm ki di l ap jwe boul ke lè Yamal. Ki deside Barcelone p ap pèdi, men gòlkipè a anfas la li menm di tou, pa gen gòl k ap fèt la ankò. E dènye aksyon ke lè Raphinha fè pas an pwofondè, Yamal drible, epi li korije balon, epi fè frap anwole. Mwen menm di, ki an boul sa fè al deyò? M pa t wè afè gòlkipè. Epi se nan ralanti a mwen se Sommer ki voye boul la kònè. Bon, depi la m di, ki m bay Barcelone pèdi wi. E sa fèt pou l te gòl. Kounye a, konsiderasyon. Ekip Barcelone sa a se yon jèn ekip. Avèk yon pakèt bann jwè ki trè fò, ki metrize sa y ap fè a, ki te, ane sa menm pou mwen se ekip ki pi fò an Ewòp la. E menm si ke yo pa pran Koup d'Ewòp la, men pou mwen se yo ki pi fò. Men sa rive, Inter de Milan 2010, te, m ap di, Inter de Milan 2010, Barcelone te pi fò, Inter te elimine l, a tout Messi. Sa di donk, sa kapab rive la, k rive la e ki rive.